Mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ankò yon fwa, nou salye w nan non Jezi. Nou retounen ankò pou senkyèm edisyon etid nou ki baze sou À la conquête de la vraie Église de Jésus-Christ. Jodi a, nou vini avèk yon nouvo sijè pou ou. Toujou menm ekip la, prezante sou tab la la, nou pral pale konsènan pridans kretyen an dwe genyen nan fen tan an. Pastè Paul li toujou la avèk nou. Sè Rose ankò yon fwa e Pastè Lobens. N ap di bonswa avèk ekip la, Pastè Paul, kòman nou ye? Bonswa Enjenyè Roro, nou salye Pastè Lubens, Sè Rose, Pastè Johnny ki avèk nou la tou e nou salye chak zanmi ki gen chans pou swiv ansèyman sa avèk nou. Nou kontan pou ke nou avèk ou jodi a. Pastè Lubens. Bonswa Onorab Roro, bonswa Onorab Pastè Paul, e bonswa Sè Rose, bonswa mitan nou. E nou salye chak moun k ap gen privilèj k ap gade nou. Donk, jodi a, nou santi nou kontan ankò pou nou retounen bò tab lan, kote ke nou pral pale de pridans kretyen an dwe fè nan tan an, donk, k ap trè enpòtan e k ap ede anpil moun nan tan an. Donk, mèsi. Bonswa Enjenyè Roro, bonswa bèje nou, e bonswa Pastè Lubens. E mwen santi m kontan pou m la. E sa toujou yon plezi pou mwen, menm jan m gen chans pou m tande bòn nouvèl Wayòm Bondye a, e chak moun ki gen chans gade nou tou, y ap jwenn chans sa a. E sa fè m kontan anpil. Dakò. Nou espere ou byen enstale w pou nou al swiv ansanm seri detid sa a, e espesyalman edisyon jodi a, donk ki pral baze sou pridans kretyen an nan fen tan sa a. Pastè Paul, e preparasyon pou etid la jodi a ki baze sou pridans kretyen nan fen tan. Se yon sijè nou kapab di ki un peu vaste, alò se konsa mwen konprann li, e nou pa konnen ki kote nou pral kòmanse, men de tout fason, n ap demare. Kisa entwodiksyon an ye? Alò nou kontan, Enjenyè Roro, nou kontan e nou pral fè ti pale ansanm jodi a. Ti koze sa yo trè enpòtan. Gen anpil moun ki, alò fò m di w kretyen nan tan yo jodi a, yo souvan di anyen pa anyen. Gen moun ki di ke depi w kwè nan Jezi, ou asepte Lesenyè Jezi, ou sove. Men nou menm, nou di ke non. Kretyen yo bezwen fè pridans. Sali an, li gon kote l chita. Espri anyen pa anyen an, nou bezwen fè tout moun konnen ke se demon ki vin avèk li. Gen de moun lè w di l yon bagay, li di w sa pa anyen, sa pa ka fè anyen sou sali m, sa pa ka fè m pa sove. Non. Tout bagay, tout ti bagay enpòtan nan lavi kretyen yo nan tan an. Alò, nou pral fè yon ti pale jodi an sou anpil kretyen, anpil moun nou souvan tande ki ap pale de demon. E nou wè ke gen anpil ministè tou, ki gen moun ki gen ministè yo chase demon. Nou pral fè yon ti pale de sa jodi a. Èske se yon mal pou kretyen yo chase demon? Wi, kretyen an dwe chase demon. Men nou wè ke jodi a gen yon travay ki ap fèt anndan legliz yo. Kote ke moun yo aprann depi se non demon k genyen sou latè. E jodi a ou vin rive yon kote ke si w pa konnen non demon yo, ou pa kretyen. E youn nan remak m fè jodi a, si w di ke ou ap gen yon doktè ki ap vin fè yon ansèyman anndan yon ministè, moun pa reyini. Men depi w di se te yon moun ki konn non demon, ki ka pale de demon, tout moun vini. E jodi a wè tout nèg genyen ti fèy kaye yo, tout nèg genyen ti tchala yo, pou yo aprann non tout demon ki genyen sou latè. Èske yon kretyen pa ta sipoze konnen non tout demon ki genyen? Ou di mwens èske yon kretyen tou ta sipoze ap site non demon nan bouch li? Nou di ke se yon fot grav li ye. E jodi a nou vin pou n pale avèk tout moun k ap swiv nou. Tout moun ki gen chans pou tande nou. M t ap swiv yon pastè, yon lè te di sa. Li di si yon pastè di nou pa site non demon, se paske pastè a gen demon nan legliz li. Se paske pastè sa a, li renmen demon, l ap sèvi demon. Nou menm nou pa jwa demon, site non demon nan bouch nou. Men, mesye, sa k fè jwa kè nou, se paske levanjil se pa gwo ponyèt ki fè l. Levanjil se pa konba fizik jan anpil nèg konprann avèk gwo gagann. Men levanjil rete levanjil. Yon kretyen nan tan pou viv, se pa pale nenpòt kòman, men se kisa labib di. Alò nou menm nou pa vin la pou nou voye toya, men nou vin pou nou fè labib. E nou menm si nou di yon bagay, yon moun pa dakò l ou ka demanti nou avèk lapawòl. E n ap pliye. Men nou menm se lapawòl n ap fè. E si nou si n ap fè lapawòl, yon moun ou pa dakò l, ou pa ka sèlman nèg pa dakò l, san w pa gen pyès kote ou kapab defann sa w ap di a. Alò, kretyen yo nan tan an dwe fè pridans ansanm avèk site non demon. Yon kretyen pa sipoze ap site non demon nan bouch li. Labib entèdi sa. E jodi an la nou wè ke majorite ministè ki genyen, majorite asanble ki genyen, moun nan ap fè yon kilt, moun nan ap fè yon sèvis dimanch maten. Avan menm yo kòmanse, se pou depi se demon ki gen nan peyi Dayiti pou site non tout nèt. A non, nou di non. Kretyen yo pa ka ap site non demon nan bouch yo. Ki sa k fè nou di sa? Kote nou jwenn sa? Ebyen, nou kapab, an nou ka gade sa ansanm, kisa pawòl la te di tou. Kisa Letènèl te di avèk pèp li a. Nan Egzòd chapitre 23, vèsè 13. Ou la enjenyè ou? Nan Egzòd chapitre 23, vèsè 13. Vous observerez tout ce que je vous ai dit, et vous ne prononcerez point le nom d'autres dieux, qu'on ne l'entende point sortir de votre bouche. M pa konnen si w la, pas. La nou wè ke Letènèl, nan kòmandman l te bay pèp la, gen moun ki dwa di ke bon, sa se te lalwa de, non, sa pa lalwa de Moyiz. Se lalwa, se lalwa de Dye ke Bondye te bay pou pèp la avèk Moyiz. Menm si alyans lan li chanje, men pawòl sa yo toujou rete la. E se menm pawòl sa ki di ke piga nou adore imaj taye. Nou dakò l. Pa gen moun la ki konprann ki di ke bon, nou nan lòt alyans ke jodi a nou ka adore imaj taye. Se menm Letènèl la ki te di tou, piga nou adore zidòl. Ebyen, nou wè ke nou dakò sa. Men, se menm Letènèl sa ankò ki di nou la a ankò, li di nou ke, men sa l di avèk pèp li a. Li di avèk pèp li a, se pou nou obsève tout sa ke m pral di nou la. Piga nou pwononse non lòt dye nan bouch nou. M pa dakò, m pa vle tande sa menm. M pa dakò tande sa. Alò èske nan tan sa a pou lèzanfan d'Israyèl, Bondye te di yo, jan Bondye se yon Bondye ki jalou, pou Bondye ta di ansanm avèk lèzanfan d'Israyèl, pa site non fo dye, pa pwononse yo, m pa vle tande yo kounye a la a, nan epòk nou ye kounye a la, paske Jezi te vin mouri, paske Jezi chanje alyans lan, kounye a menm Jezi sa ba nou lòd pou nou site non demon, pou nou pwononse non demon nan bouch nou. Non. Non. Sa vle di ke se menm lwa ki di piga nou adore imaj taye, pa pwostène devan idòl yo. Se menm Letènèl sa ki di tou, se pa sèlman imaj taye a m pa dakò. Se pa sèlman pwostène a m pa dakò. Men m pa dakò tande non yo nan bouch nou tou. M pa asepte tande non sa yo nan bouch nou. Ap site non tout demon k genyen. Non. Kretyen an, moun Bondye rele nan tan an, pa site non demon nan bouch li. Alò gen anpil moun k ap di monchè m pa jwa demon. E pa pa jwa demon. Se ki moun ou pa jwa demon pou ki moun ou pa jwa demon? Se pa pou Letènèl? E se Letènèl wi k di w piga w site non sa yo nan bouch ou. Alò gen moun ki di monchè si entèl di pa site non demon nan bouch li se paske li jwe ak demon. Non! Nou rive nan yon tan mezanmi se pa e pa fè pa nou n ap fè non. Se kisa Letènèl di nou. Se pa fè pa nou n ap fè. Kisa Letènèl di nou? Alò, nou wè ke Letènèl te pale ansanm avèk Moyiz pou l di avèk, di sa avèk pèp la pou mwen. M pa dakò tande. Pa pwononse l. Pa pwononse non fo dye nan bouch nou. Bondye etranje sa yo, m pa dakò tande non yo nan bouch nou menm. M pa asepte tande non yo nan bouch nou. Pa pwononse l. Ban m di w, Satan gen yon estrateji nan tan. Gen anpil bagay gen moun k ap fè, yo konprann ke yo kont Satan e se pou Satan yo ye. N ap dezobeyi Bondye nan sa Bondye mande nou san nou pa konnen. Paske nou konnen n ap goumen pou Bondye, n ap tonbe nan cho. N ap pran nan kou ke nou pa t konprann. Se pridans nan tan pou yon kretyen siveye. Alò, pridans sa a, se li menm ki enpòtan pou nou. Jozye motive lespri pèp la wi sou sa. Non sèlman Letènèl di sa ansanm avèk Moyiz, e nan Jozye 23, vèsè 7, pawòl la kontinye pale ankò. Hein? Jozye 23 vèsè 7. Pawòl la kontinye pale. Mè frè byeneme, jodi a, nou fyè paske nou dakò pou nou mete pawòl Bondye yo an aplikasyon. Kisa pawòl la di? Ne vous mêlez point avec ces nations qui sont restées parmi vous. Ne prononcez point le nom de leur Dieu et ne l'employez point en jurant. Ne les servez point et ne vous prosternez point devant eux. Pa pwostène devan yo, pa mele avèk yo, nou pran tout sa yo, nou pran pa pwostène a. Nou rejte site non. Men site non an, nou kenbe l. Pa melanje avèk nasyon sa yo k ap rete nan mitan nou yo. Pa site non Bondye yo. Pa pwostène devan non Bondye yo. Nou dakò pa pwostène a. Men site non an tou. Kòman fè nou site l? Ki tèks, ki vèsè, ki kote Labib di kounye a pou nou site non l? Si Letènèl te di avèk pèp li a pa fè sa, men jodi a si n ap fè l, ki kote nou jwenn otorizasyon pou nou fè l? Wi. La, mesye, nou pa gen pwoblèm avèk sa. La, nou kòmanse eseye konprann ke reyalite k gen nan tan an. Alò, m panse ke tèks lan klè, mesye. Tèks lan vrèman bèl. Kòman nou fè pran enpe nan tèks lan, nou kenbe pou nou, nou jete enpe? Ou konprann sa m ap di, enjenyè? M gen yon kesyon pou ou. Wi. Nou te nan Egzòd 23 toutalè a. Se te vèsè 14 la, vèsè 13 la. Kounye a, n ap fè yon ti tounen nan 12 la, e pou nou sote 13 la pou nou vin nan 14 la. Ok. Nan 12 la, li di konsa, Pendant six jours, tu feras ton ouvrage, mais le septième jour, tu te poseras afin que ton bœuf et ton âne aient du repos, afin que le fils de ton esclave et l'étranger aient du relâche. N ap sote 13 la. Toutefois, par année, tu célébreras des fêtes en mon honneur. Men se toujou Letènèl k ap pale la. Ok. Poukisa nou gen pwoblèm tou avèk advantis yo ki chwazi kenbe grenn vèsè 12 sa pou yo fè ministè yo? E poutan, nou gen pwoblèm avèk 13 la paske on sèten moun chwazi pwononse lè de mo. E apre, nan 14 la, li di nou tout fwa pa ane nou selebre fèt sa a nan onè li. E poukisa tou, nou menm ki gade vèsè 13 la, poukisa nou pa fete fèt sa a tou, selon jan 14 la mande nou sa? Alò, n ap di w sa, nan kesyon, alò, malgre se pa nan etid sa nou ye, men nan kesyon lalwa yo, fòk nou konnen yo. E sa k fè ke genyen nan lwa yo ki lè Jezi vini, li vin montre kisa lwa yo vle di. Li vin montre reyalite ki gen nan lwa yo. Men pou les commandements de Dieu, kisa Bondye di? Fonksyonman jan moun dwe viv, lwa sa yo, sèvitè, yo toujou la. Alò ou di yon bagay, ou di nou, men pa nou menm. Nou pa rele advantis. Paske nou menm nou kwè tou. Nou kwè tou nan setyèm jou a. Alò nou menm nou pa rele advantis. E nou kwè nan setyèm jou a. Ok? Nou kwè ladann. Nou ka pa kwè ladann jan advantis yo kwè l la. Alò, egzaminasyon n ap fè enjenyè Roro, se ke w ap wè ke an reyalite, tout legliz pwotestan ka gen pwoblèm ansanm avèk advantis setyèm jou a. Men w ap wè tou, yo dakò pou yo pa pwostène devan idòl. Yo dakò pa adore imaj taye. Kounye a, se la nou bezwen rive. Si yo dakò pa adore imaj taye a, si yo dakò pa pwostène devan idòl la, kòman yo fè dakò site non l? Alò, si yo te dakò pwostène devan idòl la, yo te dakò fè imaj taye a, m pa t ap gen pwoblèm avè yo. Oke? Men si nou dakò pou nou pa pwostène devan demon. Nou dakò pou ke nou pa adore imaj taye. E se menm tèks la ankò ki di ke pa site non sa yo nan bouch nou. Kòman nou fè site l? Dezobeyisans ak la lwa de Dye. Sa vle di ke si yon kretyen nan tan an se nan liy sa w rete, w ap viv nan dezobeyisans. E li trè difisil pou yon kretyen k ap dezobeyi sa Letènèl di, sove. Si lè m pwostène ak lè m pwostène devan demon yo, m ka pèdi. Si m adore imaj taye ap fè m pèdi, si m site non demon nan bouch mwen tou, m ap pèdi. Amèn. Alò m pa konn si w gen yon bagay w ap di sou sa. Non, e onorab se se jan tèks lan di l lan. Paske w ap wè selon jan tèks nan Jozye an di l lan, w ap wè Bib la montre ke nou pa gen dwa pwostène devan ni imaj taye, ni site non yo. Donk, jounen jodi an, se pa site non demon ki pral fè w voye demon ale, men se pouvwa, pwisans ke w gen nan ou a epi nan non Jezi w ap voye demon ale. Donk, e sa k fè, n ap wè atravè atravè ekriti an, gen plizyè demon ke Jezi ap chase, li nèk di espri enpi m kòmande w sòti. Men anpil fwa, mesye yo konn panse konnen se konn non demon egzakteman pou voye demon ale, donk li pa sa. Donk ou pa bezwen konn yon non demon pou voye pou chase demon an. Il sifi ke ou itilize le non de Jezi epi ou gen pwisans nan nan ou wap voye demon ale. Donk se konsa nou konprann bagay yo. E sa k fè pawòl la di sa nan Pwovèb chapitre 28 vèsè 9, li di si quelqu'un détourne l'oreille pour n'écouter pas la loi, sa prière même est une abomination. Sa vle di ke Pa panse ke yon moun ka neke panse ke ou pa obeyi sa Bondye mande epi tou ou panse ke ou ka lapriyè, ou ka pale avèk Bondye. Non! Bouch nou konsakre sèlman wi pou pwononse wi le non de Letènèl, le non de Jezi. Sa vle di ke Nou menm kretyen nan tan an, nou pa gen, e m toujou ap di sa mesye, Lè w gen yon advèsè, plis w ap pale de li, se valè w ba li. E jodi a nou wè ke jodi a la legliz bay Satan plis enpòtans. Kòmsi men non sa plis glorifye lè byeneme yo. Bon, m pap ba w manti sèvitè. Legliz bay Satan plis enpòtans ke Letènèl pandansetan ke y ap yo pretandi ke se Letènèl y ap sèvi. Pandan w di sa, gen yon bagay ki monte nan lespri m. Satan se le chef des démons. Wi. Son nom est Satan. Men nou site non Satan anpil. Non. M vle w aprann yon bagay pou w konnen ke sa m vle w aprann pou w mete nan aplikasyon, Satan, li gen non l. Satan gen non l. Chèf demon an, li gen pwòp non l. Ok. Satan, li genyen pwòp siyifikasyon l. Ok. Sa vle di ke, e menm jan lè w di Satan, le dyab, sèpan ansyen, se son de tit ki atribiye ak demon sa, chèf demon yo. Men chèf demon yo, li genyen non l. Se sa k fè lontan w ap wè ke pèp Izrayèl la pa t dakò pou site le non. Se sa k fè yo te bay chèf demon an ti non, yo te rele l Bèlzeboul. Paske se te moke yo t ap moke demon sa a ki te nan peyi etranje yo. Alò, e sa k fè yo pale de Bèlzeboul, yo pral sòti, alò, pèmèt ke m pale konsa pou tout moun ka eseye konprann sa m ap di a pi byen. Sa vle di ke pou yo pa t vle, yo pa t vle site non Baal nan bouch yo. Epi yo pral pale de Bèlzeboul, ki siyifi chèf fatra, kòmsi y ap moke demon yo. Lèzanfan d'Israyèl te gen anpil respè pou le non de Letènèl. Se sa k fè yo pa t dakò pou non sa sòti nan bouch yo. Oke? Pridans se pa paske m pè w. E pa paske m pè w. Men se paske ou se yon ènmi. E moun m ap sèvi an di m ke pa site non m. Non sa a nan bouch mwen. M dwe fè pridans avèk li. Sa vle di ke gen anpil moun ki konnen de seri de tout non ki genyen, non tout demon ki genyen. M panse, m pa konnen si w, enjenyè, ou konnen non yo? Wi, m konn anpil wi. Enjenyè a konn anpil non. Si w konprann. E nou menm tou, nou konnen anpil. Nou tout ki la nou konn non tout demon. Men nou toujou fè pridans pou nou pa site non sa yo nan bouch nou. M pral di w yon bagay ki fò. Menm sen ou wè ki patwone yon vil, kretyen an pa dwe site l nan bouch li. Men nèg yo pran anpil pretèks jodi an. M pral ba w yon bagay. Bon, enjenyè, sa m di la tèlman yon verite. Ou wè si ou di m, Ainsi parle l'Etènèl, etanke sèvitè de Dye, Letènèl di, Sè Rose fè tèl peche. Mwen gad pastè Loubens, m gade misye, m di a, manti misye ap fè. Men mwen si w bagay la ou di misye tèl demon ki la, ou fè tèl peche. Sè Rose gentan avili nan peyi a. M pa konn si w imajine pou wè, jodi an lèzòm plis kwè nan sa demon di ke sa Bondye di. Pandan ke demon pa janm gen verite nan bouch li. Ou di yon bagay la ki fò. Demon pa janm gen verite nan bouch li. Non. Si demon pa gen verite nan bouch li, jodi a yon kretyen pa bezwen ap tande sa demon ap di l. Sa fò wi, fò n ta fè yon ti chita sou li wi. Demon pa janm gen verite nan bouch li. Non. Demon pa gen verite nan bouch li. Depi l di yon bagay, manti l ap ye. Depi l di yon bagay, sa l di an se mansonj. Ou ka wè l sanble ak verite, men l pa verite. Men yo konn avili moun ki anfas yo kèlkefwa. Avili moun ki anfas yo kèlke, alò kèlkefwa. Pa egzanp, gen kèk pastè m konnen, pandan y ap eseye chase yon demon, demon an di ou menm ou pa ka chase m paske tèl bagay fè tèl bagay. Manti. Demon an li jwe sou lespri w. E se sa k pwoblèm nan la jodi an la. Tèlman tan an frajil. M sonje yon lè nou t ap chase yon demon nan ministè bò kote nou. Epi tou, paske nou menm k ap pale de konsa la nou menm, nou fè eksperyans. E nou pa jwe avèk demon. E nou p ap di sa, nou p ap di sa pou nou vante tèt nou. Men si yon lidè t ap tande nou paske n ap fè ansèyman sa a ki ta di ke swa se paske nou jwe a demon oubyen nou enpwisan, non. Pou dabò nou menm, jan nou konnen konba espirityèl la, konba nèg mil ak demon yo, sa nou wè nèg yo ap fè nan tan an la pou nou menm, li pa sa. Amèn. Li pa sa ditou. M t ap chase yon demon nan ministè m, gen yon frè, Frè a al chase demon an. Demon an di l, ou nan kouche fi. Men nou menm nou konn frè a. Nou di ou manti. Li di, an, an, li pa nan chase, li pa nan kouche fi. Men, li gen ògèy. L ap jwe. Sèvitè demon se jwe l ap jwe. Pafwa demon an di yon bagay. E se sa m ap di w la. Le moman ou demon an di l, ou pa bay moun nan tan pou l defann li, ou tou konn se vre. Sa k di w lè demon an avili moun nan se vre? Sèvitè banm diw depi se demon k pale kretyen pat dwe kwè. Amen. Depi se demon k pale pou dabò son fot li ye lè yon lidè ap chase yon demon lap poze demon an kesyon ki maladi ou bay entèl kòman sa? Bondye k dwe revele. Se Bondye k dwe revele w ki maladi entèl genyen e pa demon k pou di w ki maladi l te bay entèl. Nèg la chache li pran demon an lap pale a demon pou dabò m di sa nèg sa yo yap fè maji. Se yon ekip nèg ki pa deplase k al kay yon ougan pou ougan an pale avèk yo, yo tou jwenn demon an nan asanble yo, y ap fè demon an pale. Konbyen moun ou touye deja? Kisa w fè? Gen nèg k ap poze, ki poze kesyon. Kisa w fè fanmi an? Hein? Kisa demon fè? Kisa demon fè fanmi an? Konbyen pastè w konn nan vil la? Konbyen legliz ki pou ou? Epi tou wè yo pran sa vre. Kòm tankou se yon verite. Sa di sa demon an di a se verite. Demon pa gen verite nan li. Yon moun ki bezwen konnen ki legliz ki legliz Jezi Kris nan vil la se jenou. Amen. Se lespri Bondye ki pou di w sa. Revele w. Yon moun ki bezwen konnen konbyen òm de Dye ki nan vil la, anndan legliz lan menm, Bondye mete lespri an sèvitè pou avili. Ban m di w, se pa demon ki la pou avili moun nan legliz lan. Amen. Sèvitè, m ap raple m yon bagay. Ok. Pandan Jezi t ap mache, epi li t ap al pase nan simetyè la, epi te gen yon jenòm. Alò, Matye pale yon jan, Lik pale yon jan. Ok. E jenòm nan sèlman wè Jezi ap vini, li pale a Jezi. Li di, Kisa ki gen antre mwen menm avèk ou? Pou ke w ap avanse sou mwen san lè m nan poko rive. Li pale verite la. Se te Jezi vre, Pitit Bondye. Non ban m di w, lè yo di w Satan pa pale verite a, men sa w bezwen aprann pou w konnen. Se pa paske tout sa l di se mansonj. Tankou nan yon sans ke depi l pale se mansonj. Li pa gen verite nan li. L ap fè sanblan li di w yon bagay ki sanble ak verite, e dèyè l gen yon mansonj ki kache. Se sa k fè e pa sa k sanble a verite a ou bezwen, se konnen ke pa gen verite nan li ou pa tande l. Sa vle di menm lè l ta di yon verite, se w pa ba l valè. Èske se sa lide a ye? Ban m di w yon bagay. Paske m ap raple m ankò, e te gen de demon ki te pale avèk kèlke moun ankò, ki t ap eseye chase yo nan non Jezi. Epi, demon an te reponn yo, Nou konnen Pòl, nou konnen tout sa se te verite. Non. Li di ke nou konnen Pòl, nou konnen Jezi. Ok? Sa l di an, li reyèl. Se yon reyalite. Paske fò w fè diferans ant reyalite ak verite. Sa l di an, li reyèl. Ok? Men l pa vre. Èske l konnen Pòl vre? Wi, li konn Pòl. Kote li konn Pòl? Ki lè w konnen yon moun? Li kwaze a Pòl. Non, men wè yon moun pa vle di w konnen l. Non, li viktim de Pòl. Non, sa pa vle di li konnen Pòl. Men konnen Jezi, ki lè yon moun konnen Jezi? Tande pale de Jezi pa vle di w konnen l. Fè eksperyans wè sa Jezi pa vle di w konnen Jezi. Konèt, konnen yon moun, sa a li fè parèt anpil lòt bagay. Sa l di a reyèl, paske sa l di a vre ta vle montre w ke li konnen Pòl. Èske yon moun k ap viv nan peche pa bay denmon aksè pou konnen w? Yon moun k ap viv nan peche pa bay demon aksè pou konnen w. Èske sa, li pa ba li? Non, demon ka konnen w an pati. Demon konnen w nan yon ti pati, an pati li konnen w. Men an reyalite demon pa konn yon moun. Tout bon. Li konnen w an pati. Paske moun ki konnen w an reyalite a se Bondye. Paske se Bondye ki omnisyan. Li konnen w an pati, li ka konnen sa w fè a. Li ka konnen ke ou te fè tèl peche. Men li pa konnen tou sa w pral fè demen. Li ka al eseye fè w fè yon bagay demen. Li ka fè pwofesi ke w pral fè yon bagay demen, l al bat pou l fè w fè l. Kounye a w vin fè l vre, pwofesi la vin akonpli. Men pa paske li te gentan konnen l. Moun ki konnen vi w demen nan tout entegralite a se Letènèl dèzame. Ok, n ap fè yon ti retounen rapid sou talè paske ou potko konkli paske sijè a un peu laj. M t ap di toutalè a, E nan Egzòd 23, vèsè 12, 13, 14, menm Letènèl k ap pale la, li t ap di, pandan sis jou, men kòman nou dwe travay, epi setyèm jou a nou dwe repoze, epi sa se 12 la. Lè nou desann nan vèsè 13 la, li di, Vous observez tout ce que je vous ai dit, et vous ne prononcerez point le nom d'autres dieux. Kon, an rezime, èske nou kapab e tradui d'autres dieux an demon? Apre Letènèl, ki è Dye, èske w konnen genyen yon lòt dye ankò apre yo? Wi, gen yon pakèt. Apre demon yo? Apre. Non, apre Letènèl. Wi, gen yon pakèt dye. Gen yon pakèt lòt dye. Egzanp. Sa kapab yon dye. Wi, men si l vin yon dye, ki espri k mache dèyè l? Letènèl oubyen demon? Ok, se sa m te bezwen konnen. Paske konn moun y ap poze kesyon, bon nou la pou n ede yo edifye. Ok. 14 la. Nou menm tou, nou se dye. Labib di sa. Men menm si nou se dye, nou se dye. Bib lan di sa. Tout moun ki obsève pawòl Bondye se dye. Men èske paske nou se dye, Non. Èske se paske nou se dye tout fò moun ka pwostène devan nou? Depi yon moun pwostène devan nou, nou menm nou gentan gen yon lòt espri ki mache dèyè nou. Dye sa wè y ap pale la se, dye sa wè y ap pale a la se demon. Tout sa w wè ki vin dye w li gen yon espri ki mache dèyè l. Dakò sèvitè. Vèsè 14 la di toutfwa pa ane tu celebras des fêtes. Men se yon tèks ki lye avèk sa nou sot li avan an. Nou pa bliye se te se te yon ekip lwa ke Letènèl t ap bay ansanm avèk Moyiz avèk pèp Izrayèl la. Ok. Men nou menm kote nou chita la jodi an la se nan pa site non demon. Men poukisa nou dakò pou nou pa site non demon epi Fò ede moun yo klè. Non m ap ede yo klè wi la m la wi. Poukisa nou pa dwe site non demon selon lòd Letènèl Epi menm lòd la, nan menm liy lòd la, li di konsa, fòk nou fete twa fwa pa an. Oudimwens, pandan n ap fete twa fwa pa an, fòk nou evite de fè sesi e fè sela. Talè a m te lwa seremonyèl. Gen anpil lwa ke Letènèl te bay pou kòman seremoni yo dwe fèt ann Izrayèl. Men genyen kòmandman ke Bondye bay tou kòman pou pèp la viv. La, kisa sa yo ye? Antre lwa avèk kòmandman. Tande byen, men sa m di w. Ou di kòmandman, ou di lwa, ou di òdonans. Tankou anndan, anndan kòmandman yo, anndan lwa yo, òdonans yo, gen òdonans ke Letènèl te bay se pou seremoni yo, kòman pou yo fèt fèt yo, kòman pou yo ye. Men chak sa yo, se te lonbraj reyalite a. Paske kiyès k ap vin fè parèt verite a, se Jezi. Ok? Se menm jan m t ap di w, pa fete, yo ba w, yo ba w òdonans pou nou fete fèt Pak. Men fèt Pak pou Izrayèl la, pou nou menm nou pa ka fete l, men nou toujou fete fèt Pak, ki se Jezi. Ok, la eske se te yon òd seremonyèl ke l te ye oubyen yon lwa kontinyèl? Non, w ap wè, w ap wè lwa sa la li genyen, li, alò, jan Letènèl ap pale a, w ap wè li gen plizyè aspè. W ap wè li bay pou seremoni yo, kòman pou fèt yo fèt, se sa? E w ap wè l pale tou pou lavi kretyen yo, lavi, alò, si n pa di kretyen, lavi jwif yo, israyelit yo, kòman pou yo te viv, kòman pou yo te fonksyone a sèt epòk. Ke nou ka tou pran jodi a pou nou menm kretyen, pou n di kòman pou yo viv, kòman pou yo fonksyone. Men, nou ka tou pran tou sizyèm jou a, setyèm jou a kòm jou pou n adore. Men m di w sa deja, m di w m pa gen pwoblèm avèk setyèm jou. M kwè ladan l. M kwè nan setyèm jou. M te di w sa deja. Nan asanble pa w, ki jou nou adore? Setyèm jou. Setyèm jou. Ok. Setyèm jou. Kounye a ou ka poze kesyon pi klè si w vle pi klè toujou. Men m di w setyèm jou. Ok, sètadi nou obsève le saba. Setyèm jou. Nou, èske sa vle di nou obsève le saba? Non, plizyè saba. Saba vle di repo. Se repo li ye. Epi jodi a la m deside pa al travay la, m pran tout tan m la m al jene. Se yon saba li ye wi. M dakò saba. Ok. Donk nou espere ke pwen sa a li pral gen anpil kòmantè. Donk nou espere ke e. Kounye a se pou ta mande m nan syèk sa la kounye a la se selon tan an setyèm jou m nan ki jou l m adore ladan l? Nan tan nou ye la. An enben nan tan nou ye la setyèm jou m adore a la setyèm jou m pran pou m adore a dimanch li ye. Èske sa vle di ke advantis yo, yo nan erè? Non, yo pa nan erè tou, paske setyèm jou pa yo a ka samdi. Konsa tou pa w la ka vandredi. Li pa yon kesyon de jou, se yon kesyon de chif 7. Bib la pa di m lendi, samdi, mèkredi, vandredi, jedi la, e pa sa nou wè la. Pa kesyon de non yon jou. E pa kesyon non yon jou. Bib la di m ap travay 6 jou, setyèm jou m dwe repoze. Nenpòt advantis ki kapab vin retire sa k nan tèt mwen la, m prè wi, sèvitè. Men nou tou fè apèl avè yo. Non, men nou fè apèl avèk yo tou. M konn chita avèk yo deja sou tout radyo n ap defann. Bib lan di ke m ap adore, m ap travay 6 jou. Setyèm jou a, m ap repoze. Men e pa kesyon de yon non. Se ki jou m kòmanse travay, ki jou m fin travay. Ok, èske sa vle di nan tan ansyen yo, nan tan lòd sa yo t ap bay la, pa t ko gen lendi, madi, mèkredi? Non, pa t gen sa yo. Jou yo pa t gen non. Yo pa t ko gen non? Non, jamè. Apati de kilè yo vin gen non? Non, kounye a la, se yon etid pou nou, lè n ap fè sou le saba. Ok. Epi n ap di w, paske sa yo prepare deja pou nou di w, men nan ki dat, nan ki ane, jou yo vin gen non. Èske w konprann? Ok. Sètadi gen yon lè ke jou yo vin kòmanse kontwole. Donk nou pa ka kouri pran dimanch lan pou nou di se setyèm jou. Non, men selon tan pa nou an. Non, men se konvansyon k ap dirije mond lan kounye a la. Ki aranje sa. Ki aranje sa. Ou pa wè nèg yo la aktyèlman la, nèg yo gen, nèg yo espere pou yo chanje tan an. Enhen vwala. Se nan chanjman nèg yo ap fè, nèg k ap jere mond lan. Konvansyon ki la pou jere tan an, yo vini avèk jou yo. E w ap wè jou yo vini apati de planèt yo. Èske w konprann? Se menm ane yo tou. Èske w konprann? Yo pral gen non apati de planèt yo. Èske w konprann? Tout sa se aprè Jezi. Non men aprè Jezi. Èske w konprann? Se nan peryòd ke nou ye la yo, nan tan ki pase yo, ke mesye yo chanje l. Èske w konprann? Sa vle di ke. Sa fò wi sèvitè. Non men l fò. Li fò. Se pa yon kesyon de samdi li ye. Letènèl travay 6 jou. Ki jou li te kòmanse ou pa konnen. Se 6 jou li te travay, setyèm jou li repoze. Men advantis yo pa konnen non. Non, yo menm yo gen pwoblèm. Se yo gen anpil pwoblèm, e sa fè mwen menm m pa di w sa deja, mwen m pa nan afè advantis, non kesyon de labib. E nan Levitik, w ap wè Letènèl di sa. W ap wè Letènèl di pèp la, l ap antre, lè l rive nan tè ke l te pwomèt avèk yo a, y ap travay pandan sizan. Setyèm ane a se pa yon saba, men e pa t samdi l rele non. E pa yon kesyon de samdi, se yon kesyon de chif 7. Apre 7 ane, tè a dwe repoze. Apre 6 jou de travay, tè a repoze. Sèvitè, si ou jwenn yon djòb la mèt la, se mèkredi yo ba ou l. Ou mèt pran l, travay. Lè w rive madi, bay Bondye tan sa pou lapriyè. Ou repoze w lapriyè. E menm repo sa, se pa repo ou te konnen ke repo ou te konnen Israël te obsève a non. Non, paske la lwa de Letènèl, lè di kòmandman, li modifye. W ap fè m tonte nan saba a. Sa trè enpòtan paske sa vrèman fò. Nou pa ka kouri sou li tou non. Non, nou pa ka kouri sou li paske saba modifye. E sa k fè ke m toujou ap di avèk kretyen yo, w ap wè kretyen nan tan yo. Tout sa fè pati de pridans la. Wi, de pridans lan. W ap wè ke kretyen yo nan tan an, yo dakò 6 kòmandman, 9 kòmandman. Gon grenn yo pa dakò. E paske yo pa ka defann yo. Yo pa nan afè repo a. Men yo gen 9. Jan w wè n ap pale a la, yo di pa pwostène devan imaj taye, pa fè imaj taye, pa pwostène devan idòl, respekte manman w a papa w, pa fè adiltè, eksetera. Alò, sa ki enpòtan se ke, e, pou kiyès lwa yo te bay tou? Lè 10 kòmandman. Lè 10 kòmandman te bay ansanm avèk pou lèzanfan d'Israyèl. Men, lè Jezi Kris vini, de kòmandman wè Jezi Kris bay la, li di renmen Bondye, renmen pwochen w. Lè w rezime toulède, w ap jwenn toulè 10 anndan l. Ebyen, si w jwenn toulè 10, si m renmen Bondye, m dwe gen yon jou pou m adore l. Ebyen, lè m di l modifye a, tankou egzanp, Lè 10 kòmandman ki te bay avèk lalwa Moyiz, advantis pa obsève l tou. Yo pa ka obsève l. Non men pase lè 10 kòmandman li te asepte poligami. Nan lè 10 kòmandman m te ka gen 10 madanm, 20 madanm, 1000 madanm. Peryòd la te aksepte poligami. Non men lè 10 kòmandman m te aksepte l, li pa peryòd la. Lè 10 kòmandman te dakò l nan peryòd la. Se lè 10 kòmandman te dakò l. An nou eseye chèche l anndan nou pou nou wè. Egzòd 20, se sa? Lè w di chèche l anndan kòman? Sètadi, 10 kòmandman an, te gen yon tan ki te aksepte poligami. Non, yo di w, yo di, non, lè 10 kòmandman di w, pa fè adiltè. Men, kòman adiltè te dechifre a sèt epòk? Se sa w bezwen aprann pou konnen. Pandan 10 kòmandman an, kòman l te ye? Adiltè a sèt epòk, se te de moun ki marye ki te fè sa. Mwen marye, Sè Rose marye. Si m antre nan yon bagay avèk Sè Rose, m fè adiltè. Men si Sè Rose pa gen mari, li senp, menm lè m marye m gen madanm, m ka pran l. M marye avè l tou, pa pwoblèm. Èske te gen de maryaj? Yon gason konn gen yon madanm plis plizyè konkibin oubyen li ka marye yon sèl fwa plizyè? Non men Bib lan pale de sa, Bib lan di ke David te genyen anviwon 700 konkibin, se sa? Alò, Salomon, Salomon se sa? Li te gen 1000. Li te gen 1000 fi, men 700 konkibin, li te gen 300 madanm marye. Ok, se trè byen sa. Se vwala, sa vle di ou wè la, lalwa te bay aksè avèk sa. Men jodi a kisa Jezi vini? Jezi vini toujou, toujou gade lè 10 kòmandman. Li di pa fè adiltè. E li al defini yon lòt jan. Se pa menm adiltè ou te konnen an. E pa menm 10 kòmandman ou te konnen an. Modifikasyon vin fèt. Li modifye l. Li di kounye a la frè Roro ou pa gen dwa fè adiltè. Depi w gade dèyè fi a sèlman avèk yon entansyon, ou deja fè adiltè. Li fin pite l. Men se menm jan an tou jounen jodi an. Tankou lè w pran meurtrier, meurtre. Bib lan di piga nou touye moun. Kilè yon moun se yon meurtrier? Kilè yon moun touye moun lontan? E pa lè w rale kouto pike moun? Non. Jodi a la se pa sa. Èske w konprann? E pa lè w rale yon kouto non touye. Meurtrier a toujou la. Meurtre la toujou la. Li pa fè l non. Men l gen yon lòt konotasyon jodi a. Ebyen, lòske yon lòt lè nou nan etid sa, n ap ba w tout tèks yo k montre w kilè yon moun. Wi. Kòman w fè yo. Se pa menm jan w, mo yo toujou la. Men, yo pa itilize menm jan an. Èske w konprann? Alò, reyalite a, li vin yon lòt jan kounye a. Se sa vle di, se toujou pa fè adiltè, toujou pa koz meurtre, toujou obsève jou repo a, men se pa jan nou te konnen l nan. Advantis tonbe paske se jan lalwa te di la yo kenbe l, yo tonbe. Bon, nou ouvè plizyè parantaj la, n ap fè yon ti retounen. Alò nou, pa egzanp, gen sa ki rele, e sa nou sòti di a la, demonoloji, e si n ap pran sans mo nou ta ka di syans ki etidye lè demon. Wi. Èske li enpòtan? On pwoblèm. Pwoblèm ki gen nan tan an monchè. Kisa sa ye avèk legliz mesye? Men se la konesans kanmenm. Konesans pou kisa? Sèvitè konesans kretyen se nan la pawòl de Dye. Ou pa wè, nèg yo konn non tout demon. Nèg la pa konn anyen nan pawòl Seyè a. Men avan ou pale l gentan wè w se erezi, fo doktè. M kontan lè m wè nèg sa yo. Nèg yo pa konn anyen nan la pawòl de Kris. Men avan w pale se fo doktè, erezi. Men depi se non demon ki nan peyi Dayiti yo konn tout. Yo gen liv demon an menm. Yo gen gwo liv yo. Yo konn non tout demon. Demon sesi, demon sela, demon. Non! Bouch nou dwe pwononse sèlman le non de Jezi. Amen. Mwen menm se sa a ki reyalite a, se sa a k vi kretyen nan tan an sèvitè. Alò, si yon moun vle kontinye wout li, kontinye li. M gon bagay ke m te vle di toutalè a, li remonte nan tèt mwen ankò. Pa egzanp, Satan Ledyab te gen yon ansyen non, ki se te Lisifè, ke nou rele, ke nou tradui, ki tradui l'ange de lumière. Gen anpil moun ki pran plezi nan di Satan Lisifè pou jis kounye a. Se yon erè ou pa? Bon, m p ap di ni wi ni non. Paske moun nan li menm si l chwazi pou di l, li ka gen kote l kanpe. Non men si se yon erè, an nou di l, epi y a tou konnen l. Alò, ou konnen mwen m plis renmen di sa Labib òdone pou m di. Petèt m ka nan ansèyman, m gen dwa pale pito mwen vle pale de chèf demon an, sa ka rive ke, jan w di l la, m site non pou m montre kisa sa pawòl la di. Men m pa pran sa kòm yon pretèks. Tankou ap site non sa, di sa, eksetera. Non. Sèl bagay kretyen an genyen se konnen kisa Bondye vle, kisa Bondye pa vle e chita konsènan le non de Jezi. Èske w konprann? Men gen anpil tit yo bay avèk Satan. Tankou sèpan ansyen, Èske w konprann? Dragon, yon ekip ti bagay sa yo, m pa di yon kretyen pa ka di sa yo. Èske w konprann? Paske gen, paske a menm ansèyman sa tou gen jan tou pou fè konba espirityèl la. Gen jan pou mennen konba a. Gen jan pou atake demon an. Èske w konprann? E menm jan talè a pastè Lubens t ap di sa, gen moun ki di ke lè w ap chase yon demon fò w konn non l. M pa di manti. Men konn non l pa vle di fò m site l. Kote w sòti? Kòman yo rele w? M tande. Ebyen, o non de Jezi Kris, ale! Osi senp ke sa. M pa wè gen konba nan sa. Ok, sèvitè. E èske le pli souvan, pa egzanp, moun nan konn posede, viktim nan konn posede de plizyè demon? Èske si ou kòmande demon an, etan ke yon espri rize, èske otomatikman kò sa a dwe debarase de tout ekip la? Men ban m di w yon bagay. M pa di ke si tankou yon moun ta genyen 20, 121 jan nou konnen nan, nasyon nan tèt li, y ap chase, grenn sa vini, grenn sa ale, grenn sa vini, grenn sa ale. Bon, m pa di l mal, men l se yon mank de pwisans. Ou konn rankontre avèk ka sa yo? Tout tan. Men l se yon mank de pwisans. Paske Jezi te sèlman nèg pale tout lejyon an ale. Youn pa t rete. Paske ou gen pouvwa, tout demon yo se yon sèl yo ye. Yo ka plizyè, men tout se demon. Enben chèf la se sèlman li menm ou sèlman òdone mare tout lòt yo sa, al avè yo. Donk pawòl ke w di avèk fwa l dwe fèt pou tout moun nan libere. Men si tout fwa ou wè gen konba k ap fèt, konba se mank de pwisans. Lò gen moun ki tèlman goumen ak demon, bay demon, ki bay demon sabò. Ah non, se bagay tèrib ki gen nan tan. M konn tande moun di konsa, demon an gen dwa tonbe la, gen dwa kòmande demon an, epi pwisans lan frape moun nan atè. Sa te rive yon fwa wi, m te ap viv li. Moun nan tonbe, epi fason ke l tonbe a, tout moun ki te toutotou a etone. Lè sa nou te nan yon toune, yon zòn Mamon, sou Tomond. Epi sèvitè a di nou, ou pa bezwen okipe l non, li p ap frape. Paske lespri a te posede l. Èske se vre? Kò a p ap frape? Alò, ou konnen m poko posede. Sa vle di. Ou ka reponn. Non, ou konnen fò m ta posede yon lè, si demon te pran m, pou m te tonbe, pou m konnen èske m p ap frape, ou konprann? Men selon konpreyansyon m, avèk sa m konn tande, li ka tonbe, li pa frape. E si l ta blese? Si l ta blese. Bon, si l ta blese, osito ke l fin tonbe, lè demon ale, l ap santi doulè a. Èske w konprann? L ap santi doulè a. Paske ou konn wè sa, moun yo konn gen demon monte yo, ou konn wè moun nan mouton pye rabi. Li a pike. Moun nan konn gen demon tou, li bay kò l dife, men pa boule. Ok, fò w dakò sa yo. Sa yo nou viv yo, nou pa ka inyore yo. Se sa k fè sa ka rive tou moun nan tonbe tou. Li pa frape. Men kanmenm, m ba w garanti pandan moun nan moute demon an, li pa pike. Lè demon an ale, li pa ka pa santi pye l ap fè l mal. L ap santi doulè yo kanmenm. Men nan moman, nan moman yo, li pa santi l paske li posede avèk yon espri. Alò, se konsa mesye konprann. Alò, m pale selon konpreyansyon m. Èske w konprann? Selon konpreyansyon m. Pastè Lubens, pale nou ti kras eksperyans ke w genyen nan chase demon. Bon, nou fè plizyè eksperyans nan chase demon. E, donk, gen bagay tou, jan w wè Onorab la pale de yo. Donk, se ofiramezi Bondye ap eklere zye nou. Donk, nou fè anpil, anpil eksperyans nan chase demon. E, donk, e gen nivo tou nou kòmanse ap pran tou. Paske gen yon moman lè n ap chase demon, se goumen ak demon an. Ou wè gen yon nivo ki rive n ap chase demon, se di demon ale, l al fè wout li. Non, non, pa. Nan non Jezi. Ou konprann? Donk, nou fè anpil eksperyans nan ministè a, nan chase demon. Donk, se sa k fè nou nan sa ke Bondye revele nou, nou vle pataje ak popilasyon an konsa nan demonn an tan. Wi. Alò, se jan nou di l la, pridans lan, nou di tout moun ki la a, k ap tande nou, fè pridans ansanm avèk non. Site non demon nan bouch nou. Bouch nou sèlman dwe pwononse le non de Jezi. E anndan sèvis yo, kilt yo, sispann bay Satan valè. Jezi di kote nou de, sèvitè banm di yon bagay, kote nou de, twa, nou reyini. Jezi la. Jezi pa ka la pou demon la. Non, Jezi pa ka la pou demon la, non sèvitè. M pa wè itilite ke m pral chase demon la ankò la, m kòmanse mare demon k nan sal, pandan Jezi pral desann pou l vin nan mitan nou. M pa konn si w ka egzamine sa m ap di a, sèvitè. M la wi, m ap poze w kesyon. Ou mèt kontinye. Èske w konprann? Men, Puiske nou konnen ke lemonn sou la puissance du malin, kretyen an ka rive yon kote, avan menm li fè sa l ap fè a, li lapriyè l, li bloke zòn nan, li antoure zòn nan, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men se pou n dakò depi nou fin antoure zòn nan, demon pa ka ret la ankò. Se ann fè travay nou gen pou n fè a. Men èske se yon pwoblèm si pa egzanp mwen vin priye nan yon espas la, pandan ke m ap priye, epi m rete konsa m wè moun ap tonbe? Non men li pa mal. Sa vle di yo pa ka reziste? Yo pa ka reziste, paske se sa m di w demon pa ka reziste. Paske fòs ki nan mitan w nan, prezans Kris ki la. Ebyen tout demon ki ta dwe la yo sipoze tonbe pou y ale. Tout kò k posede dwe jwenn libète. Èske si yo pa tonbe, sa vle di ke pa genyen oubyen Jezi pa desann? Bon, nou pa ka di ke si yo pa tonbe, pa genyen oubyen Jezi pa desann. Jezi gen dwa la. Epi tou, yo la tou. Si yo pa tonbe, Kris pa di anyen, li gen yon rezon. Nou pa ka al pale odela de rezon ke Kris gen ki fè l pa fè sa. Men se li k konn poukisa l pa fè l. Se li k konn poukisa l kite moun nan posede l, kite demon asiste sa l ap fè a. Bon, se li k mèt legliz li. Èske w konprann sèvitè? Anndan pridans lan, m panse ke nou pral eseye wè, jodi a, youn nan pridans pou kretyen yo fè, apre pas li nan demon, se siveye tan an. Ou konnen se yon fot enjenyè Roro? Ki lè w gen la kounye a la? 5 è 12. Si w ta wè m, w ap salye m, sa w ap di m? Bonjou, bonswa. Ok. Sèvitè ou reponn antre 2, bonjou, bonswa. Alò, w ap wè gen moun ki ap di w ke bonswa. Non. Jodi a nou vin di ke se yon fot. Lè l inè aprè midi pou kretyen ap di bonswa. Non. E depi w wè yon kretyen ap di bonswa nan lè sa yo, li manke yon bagay. Pridans. Se kontredi sa Bondye di. Kontredi sa Letènèl di. Gen moun k ap di men sa pa anyen. M byen kontan l pa anyen. N ap tann lè pou l anyen an. Paske fò l kichòy yon jou. E pa gen anyen Bondye revele pitit li nan tan sèvitè pou di l pa anyen. Labib pa ka pa anyen mesye. Kretyen pa ka, ou pa ka kwaze yon moun a 3 zè aprè midi ou di l bonswa. Ok? Kretyen pa ka nan jan de bagay sa yo. E si w ta di yon moun avèk 3 zè aprè midi, èske w konnen, tankou la, ou wè la, aktyèlman la, ou di li pou le tan. Alò, pou le tan. Pou le tan li 5 è. 5 è aprè midi. Pou le tan. Se sa, pou le tan. Men si n ap fè labib, li pa 5 è. Li se 11 è di maten. Ann eksplike. Li se 11 è di maten. E, alò m konnen w toujou renmen pran poz, m pa konnen si. An nou. Nou retounen apre poz la. Donk nou te, m espere nou te byen respire. Donk nou t ap pale toutalè a de pridans ke kretyen an dwe fè nan tan an. Nou te wè sitasyon dè demon. E kounye a nou pral antre nan yon lòt pwen. Lòt pwen an se. Kretyen yo pa gen dwa ap di yon moun bonswa apati de inè ou dezè aprè midi selon tan an. Ok, ou te gentan touche pwen sa talè a, ou tap di nou ke nan lè sa li 5 è aprè midi, se 11 è li ye. An nou ede nou klarifye pwen sa. Pridans la se ke sèvitè nan Danyèl chapitre 7 vèsè 25. Men sa pwofèt Danyèl te pwofetize. Li di ke chèf ki genyen pou dirije tan an, men kòman sa pral ye nan tan an. Vèsè 25 la di, Il prononcera des paroles contre le Très-Haut, il opprimera les saints du Très-Haut, et il espéra changer les temps et la loi. M ta vle moutre w ke nan dènye tan kote mesye yo, y ap genyen vizyon, y ap espere pou yo chanje tan. Men gen moun ki panse ke se kounye a pandan w wè y ap pale de tan pral chanje. Non! Tan an, nèg yo kòmanse chanje tan depi lontan. Sa vle di ke lè m di mesye yo kòmanse chanje tan depi lontan. Sèvitè, poukisa jodi an la, kisa Labib di konsènan tan an? Nou wè ke dans la création, Letènèl te kòmanse travay dans la nuit e l fin travay dans le matin. Pa bliye yo di nou ke latè se te yon espas ki te vid, men sou tout sifas de latè, se te fènwa, tenèb. Letènèl desann nan tenèb la. Li kòmanse travay. Lè l rive nan mitan, li separe tenèb la, li fè maten. Sa fè 24 è de tan. Li pran 12 è de tan pou l travay, pou l separe tenèb la. E l pran 12 è de tan pou l fè limyè a. Yo rele limyè a maten. Ou wè, yo di w, yon sware pase, yon maten rive, se te premye jou a. Kisa l ye? Bon m poze yon ti kesyon la. Kòman l te fè defini nan tan sa a pa 12 ou 24? Ok. È yo. Nou pa kapab di ke kòman l te fè defini nan tan. M panse se a lavni ke etid lòm vin revele. Non, Labib di l. Li di l. Labib di l tou. Labib di l ke nan Jan 11, vèsè 9, li di, Jésus répondit, N'y a-t-il pas 12 heures au jour? Ok. Si quelqu'un marche pendant le jour, il ne bronche point parce qu'il voit la lumière de ce monde. Nou konnen ke jounen an genyen 12 è. Ok, se sou pawòl la nèg yo vin krono. Kronometre, paske pa bliye, jou a, li genyen maten e li gen nwit. Ok, men, yo rele maten an jou. Yo rele tenèb la nwit. Ok, men lè w di jou, lè w di yon jou, ou wè tenèb. E ou wè maten ladan l. Men se maten an ki pote vrè non jou a. Se menm jan pale de lòm. Lè w di lòm, ou wè òm, ou wè lòm, ou wè ki gason, ki se lòm, se yon òm. Men ou wè lafam tou, ki fè pati lòm. Men gason an li an priyorite. Si lafam sa fè yo rele gason an òm. Fanm nan toujou rete fanm, men tou de se toujou òm. E men menm jan avèk lè w ap di jou, men le maten, donk w ap wè, w ap wè, depi w wè maten parèt yo di li jou. Tout moun ap di mezanmi li jou. Sa k fè yo di li jou? Paske maten an parèt. Men, ansanm, yon jounen, se 24 è de tan ki fè l. 12 è pou le maten, ki se jou a, 12 è pou la nwit. Fè 24 è de tan. M pa konn si w eseye konprann sa. M ap vini, mwen ta. Ok. Kounye a la, lanwit kòmanse apati de kilè? Nwit lan gen 12 è de tan. Jou a, le maten genyen 12 è de tan. Fot ki genyen nan tan an, w ap wè lè l sizè, sa yo rele sizè a, l pa sizè vre. Yo di sizè di maten. Non, l pa sizè di maten. Lè w wè l sizè, setè, li se premye è. Li se premye è. Si w te gen gwo kreyòl la nan men w la, m t ap kòmanse moutre w sa, sa m ap di a la. Fò w ta gen gwo kreyòl la, m t ap ba w vèsè yo. Oke? M ap ba w vèsè yo, e avèk vèsè yo, ou pral wè ke nan gwo kreyòl la, w ap wè kote Bib lan di ke twazyèm è, twazyèm è, w ap wè ke Bib kreyòl la ap di nevè nan maten. M pa konn si w konprann sa m di a la non. W ap wè kote Bib la di, w ap wè yo di w vè sizyèm è, kisa k te pase Jezi? Al nan Bib kreyòl la w wè yo di w vè midi konsa. Paske ann Izrayèl, yo pa di sa yo se premye è, dezyèm è, twazyèm è, jiska lè w rive nan douzyèm è, yo pral kòmanse kounye a nan premye è di swa. E kisa li ye premye è di swa ann Izrayèl? Sa yo, li setè pou nou. Sa yo rele setè di swa. Bon, sèvitè ban m di w, li se son fot. Kòman fè kou l midi, kou l midi, yo di k se douzè di maten. Kou l midi, inè yo rele l inè di swa. Èske l ko swa? Se la nou chita. Inè yo rele inè apremidi a, se inè di swa l ye wi. Se yon fot, se sa w ap di a pa yon blag non. Èske l midi a, l midi vre? Non, se pa midi, an pran douzè. Yo di douzè di maten. Li pa douzè di maten vre. E kote m vle pou tout moun ap eseye konprann sa m ap di an pi klè, sa yo rele inè di swa, èske l ko swa? Gon bagay ki monte nan tèt mwen la, bon m apwoche l. Nou dakò ke jounen an li genyen l'autre partie de la journée gen 12 è, se sa? Ok. Si l gen 12 è, apati de douzyèm è la, alò nan tan pa nou la m ap pale wi, wi, piske nou n ap konsidere nan menm tan nou an, paske se nan tan nou, se nan koreksyon nou ye la. Kounye a la, apati de 12 è, si n ap remake l, n ap remake solèy la li twouve l o milye. Ok. Èske nou pa gen rezon pou nou rele l dezyèm 12 è nan jounen an? Li o milye kisa? O milye syèl. Non. Espas firmaman. Wi, e paske li sa k rele o milye, se paske li vin, li se sizè li ye. Se sizè di maten li ye. Nan midi a? Lè l midi se sizè di maten li ye. Sa yo rele midi a, li se sizè, sizyèm è. Ok? Sizè di maten. Kesyon m nan tou, kòmsi kesyon m nan tou, tou ede w. M pa konn si w wè sa m vle di a. Non men li ede m menm wi la. Paske kisa li di m pa mouton sèvitè. Bib lan di sa wi nan Som 136. Salmis lan di sa. Li di ke nan vèsè 8 lan. Li di le solèy pou prezide o jou. Bondye fè solèy la pou prezide o jou. Ou dakò? Li di, la lune et les étoiles pou prezide a la nuit. Èske kounye a la nou di l gentan nan nwit? Èske gen lalin? Èske gen etwal? Sa yo rele dezè aprè midi a yo di l se nwit. Èske gen etwal, gen lalin? Si w wè yon moun ou di l bonjou, li di pa di m bonjou. Egare, e bonswa pou w di. Èske l ko sware? Pandan gen solèy toujou. Solèy pou prezide o jou. Tout tan solèy la poko, solèy la la sèvitè, se bonjou. Pase se jou li ye. Pase se pou sa solèy la la. Se solèy la ki fè nou konnen kilè l jou. Se lalin ki fè nou konnen kilè l nwit. Alò yon moun di kou l minwi. Toujou gen lalin, yo di se pou di bonjou. Èske l ko jou? Èske gen solèy? Se yon chanjman nèg yo fè nan tan. Sètadi èske sizè di maten se inè, se premyè è? Se trè byen, sizè di maten an, se sa yo rele sizè di maten an, se e la jou a pral kòmanse, se kou l setè li vin premye è. Lè m ka di bonjou. Ou ka di bonjou kou l se, kou l depi l sizè. Maten pral parèt. Enben, sizè, nou te ka parèt kòm, nou te ka moute l kòm zewo è. Paske se lè l setè pral inè. Premye è a pral kòmanse. Uitè, dezyèm è. Nevè, nan tan sa, se twazyèm è. Ok dizè nan tan sa yo rele dizè a li pa dizè di maten vre li se katrè di maten katriyèm è selon labib sa yo rele onzè a li se senkè selon labib sa yo rele midi a oubyen douzè a li se sizyèm è oubyen sizè di maten selon labib. E apati de la jounen an fini? Se apati non non jounen an jounen an ap kòmanse li se sizè di maten jounen an la ap toujou kontinye nan bon jou. Nan bon jou nèt. E sa w wè yo rele senkè aprè midi a, li se onzè di maten, se toujou bonjou. Sa w wè yo rele sizè a, li se douzyèm è. Li se douzyèm è, se toujou bonjou. Men kou l setè, inè di swa. Kounye a se bonswa pou di. Ok. Aprè nou fin wè tout sa yo la, ki pwoblèm ki genyen si ke nou toujou kontinye di bonjou, bonswa? Men non la sèvitè, n ap fè labib. nou chanje sa Bondye di. Se la nou bezwen rete. Men si Labib di sèvitè yon bagay, ou menm ou di l bonswa, ou chanje l, se yon chanjman li ye wi. Ou chanje l, e kòmsi sa Bondye te di an, sa Labib di an pa sa. Men si Bondye di, si Labib di mèt la solèy pou prezide o jou, ou menm ou di bonswa, ou di se sware li ye ou menm, ou pa wè ou chanje sa Bondye di? Èske ou ka pitit Bondye pou ap detounen sa Bondye di? An nou analize pou wè sèvitè. Men non, sèvitè, mwen se ke ou ka analize, li pa yon senp choz. Gen moun ki te ke konprann bagay yo, se yon senp. Sa vle di sa pa anyen. Non, li vle di kèlke choz, sèvitè. Fò w pa jwe avèk bagay serye. Alò, Onorab, avan nou avanse, m ta vle fè moun k ap gad nou yo la avèk tout enjenyè Roro wè yon tèks. Ok. Nan Ezayi chapitre 5 vèsè 20. M ta renmen w chache pou mwen pou nou kapab li, pou m wè, pou wè èske nou kapab chanje sa pawòl la di. 5 vèsè 20. Nou wè èske nou ka chanje sa pawòl la di. Donk, jan l ekri a, nou dwe fè l konsa. Hein? Sa l di. Malheur à ceux qui appellent le mal bien et le bien mal, qui changent les ténèbres en lumière et la lumière en ténèbres, Ah bon, qui changent l'amertume en douceur et la douceur en amertume. Ann nou rete nan limyè an tenèb. Ya, ya, ann ret la, wè. Ann chita limyè an tenèb. Men se yon chanjman li ye. Paske si lè l midi inè ou di l sware la ou chanje tan. Men èske kontèks la se ka sipòte sa n ap di a la, kontèks tèks sa? Èske l ka sipòte l? Kòman l fè pa ka sipòte l la? Ebyen an nou wè yon lòt bagay. Si m se limyè mond lan, m dwe pote limyè pou m eklere mond lan. Tenèb la dwe kouri pou mwen. Vwala. Kisa w vle di ankò? Non, pou m mande èske tèks la te ka sipòte sa n ap di a la. Non, men li ka sipòte l. Ou ka ba l plizyè, paske lè w gen yon tèks nan men w, ou ka ba l plizyè konotasyon. Men ann gade pou nou wè ke Bib la pale de chanjman, pa chanje sa Bondye. Se sa ideyoloji tèks lan mèt la. Malè. Malè avèk yon moun ki chanje sa Bondye di. Ki wè limyè, l di sa se tenèb, ki wè tenèb ki di sa se limyè. Se la ou bezwen, nenpòt sa l ye a, se vle di nenpòt sa l ye. Si Bondye di sa se yon mikwo l ye, ou di se yon telefòn li ye, ou chanje sa Bondye di, se yon madichon l ye. Malè pou ou. Malè pou ou, e si gen malè, pa gen bonè, ou pa ka sove non sèvitè. Te gen yon sèvitè ki te di konsa, alò l fin mande Jezi sa pou l fè pou l sove. Epi lè Jezi bay egzanp chamo a, egwi a, misye di, nan ka sa a, kiyès k ap sove? A wi, kounya ou santi, ou eseye vle konprann ke n ap di yon bann bagay ou wè ki yon ti jan. Gen moun ki di monchè nou tèlman anmède Bondye nou ta dwe menm. Ekstremis, yo rele sa ekstremis. Ok. Lè nou egzajere nan jan nou entèprete Bib la. Non nou menm bon men sak pase sèvitè. Nou di ke Bondye pa janm jwe pou granmèsi. Si l ka revele yon bagay se paske li enpòtan pou kretyen yo. Kretyen pap ka sove san li. Banm di w sèvitè. Pandan se tan ke ou wè nap pale konsa gen moun kap siveye pou tan chanje wi. Gen moun ki di depi yo nèg yo chanje tan yo pap chanje yo menm. Pandan tan chanje sou yo pa konnen. Se la m te vle rive ansanm avèk ou, pridans lan. Gen moun kap tann tankou se lòske mesye yo la wè yap pale de nouvèl òd mondyal kote nèg yo pa chanje tan, tankou kòmsi si mesye yo vin la kounya yo di tèl bagay yo pap dakò l. Pandan tan an chanje sou yo. Se labib ki pral fè w kòmanse wè nèg yo chanje tan an lontan. Nou menm kretyen pou nou kòmanse kale je nou. Pou nou pa dakò sa nèg yo bay nan tan an. Kisa Bib lan di? Si Bib lan di m se bonjou, se bonjou pou m di. W ap jwenn kèlkanswa manm legliz lan, sèvitè, mèt te lè konsa la. Li mete sizè, sa yo rele sizè aprè midi an, ki se douzyèm è. Sa k bèl la, yo konnen bagay la trè byen. Ministè nou gen ench lòt kote, ale pou wè. Lè w mande yo kilè, si w mande yon manm legliz lan kilè l ye, si w wè l midi, lè a y ap di w sizyèm è. Non men lè sa se pa sa m mande w. Hein? Non men se lè w mande kilè l ye. Yo reponn ou swivan enstriksyon ke yo gen dwa di w bon selon tan an, li midi. Li midi. Men an reyalite li sizè. Men l t ap yon sajès wi pou ta annik di m sa w wè nan mont ou a. Non l pa non kounya la moun pa bliye nou pa menm. Nou son pèp ki nan mitan yon mond diferan. Jezi Kris di sa. Pa bliye menm lè Izrayelit yo te twouve yo nan peyi Babilòn, nan peyi Mèd e Pès, yo te toujou kenbe koutim yo. Yo te toujou kenbe sa Bondye di yo. Yo pa t janm dakò obeyi avèk salte y ap ba yo. Nou menm kretyen nan tan an, sèvitè, si nou te pran sa Bondye di, nou pa t ap de la ankò non. Ou pa wè jan nou alèz? Nou alèz, kretyen alèz, ou pa wè jodi a sa k yo di ou pa gen gran tribilasyon pou kretyen ankò. E kòmsi se yon levanjil pèpè, levanjil. Non! Sèvitè, depi nou kòmanse fè sa Bondye mande, n ap boulvèse nan tan an. Paske sa Bondye mande yo, li kontrè avèk sa nèg yo konprann nan tan an. Avèk sa tan an bay. Se sa k fè n ap di li t ap bon pou ta gen lekòl, on lekòl pou kretyen yo. E pa lekòl pastè non. Gen lekòl pastè men pa gen lekòl kretyen. Pastè yo gen lekòl non men gen diferans ant lekòl pou kretyen yo avèk lekòl pastè. Èske nou konprann? Tankou nou toujou ap bay egzanp sa a, pas. Lè n te lekòl, kisa yo te montre nou? Yo di latè. Kòman sa ankò, sè Rose? Est ronde. Ok, kisa ankò? Yo di latè tourne autour du soleil. Sa vle di yo montre nou ke solèy la kanpe. Se tè a k ap vire, se sa? Tout otou solèy la. Pa konsa, se pa konsa nou konnen? Nou menm selon Labib, nou di non. C'est le soleil tourne autour de la terre. Se byen sa. Se pa latè ki tourne autour du soleil, c'est le soleil autour de la terre. Sa, selon la Bible. Bon, mwen menm le jou ou. Èske ou kapab ede nou a yon vèsè la, paske m panse piblik la pral bezwen. Non, men yon jou, mwen menm se nan la Bible m chita. M toujou di yon moun sa deja mwen menm. Alò, gon bagay m konn di moun yo, gen moun ki konn fache sa. Alò, sa m pral di a la ankò, moun ka pa dakò l. Men se yon verite. Mwen m se yon kretyen. M se kretyen. Ok? An dote tèm, m ka di ke m prime sou Ayisyen. Ke m ka di ke mwen m pa yon Ayisyen, m se yon kretyen. Paske Ayisyen gen pwòp kilti l, li gen mœurs li, li gen pwòp lwa l. Mwen menm m p ap viv selon lwa peyi a, m ap viv selon lwa Bib lan bay. E piske m ap viv selon lalwa ke Bib lan bay, tout sa peyi an di, paske Bib lan di m ke se pou m obeyi sa chèf mwen bay. Ebyen kounye a m vin dakò ansanm avèk kèk lwa peyi a bay, si l souvan la parole de Christ. Èske w konprann? Yon antite anndan kilti nou, nou menm Ayisyen, tout moun ki la konnen, yon antite, se le vodou. E pa vodou kilti nou, men se yon antite anndan kilti a. Men mwen menm, anndan antite sa, mwen menm m pa vodouyizan non mwen menm. Èske w konprann sèvitè? Alò m ka moutre w ke sa vle di ke kretyen li vin prime sou sistèm nan. Se sa k fè m ka di m se yon kretyen. E si m se yon kretyen, y ap vin wè fonksyonman ayisyen anndan m. Sa vle di ke pandan m sou latè, m toujou ayisyen. Men lè m nan yon kad espirityèl, m ap pale an espri, m ka di m pa ayisyen, m se yon kretyen. Se pouvwa lespri a k ap pale. Èske w konprann sèvitè? Ok. Wi, ou te di ke pou m montre w ke. Ok. Ou ka wè sa, ou ka, nou ka al fè rechèch sou sa nan Jozye chapitre 10, ke se tout yon istwa kote ke Israël pral goumen. Jozye chapitre 10. Ok. Ou ka fè remak la kote ke Jozye pral batay, yon konba k ap fèt. Jozye 10 vèsè 12, kisa l di sè Rose? Alors Josué parla à l'Éternel le jour où l'Éternel livra les Amoréens aux enfants d'Israël, et il dit en présence d'Israël, Le soleil, arrête-toi sur Gabaon, et toi, lune, sur la vallée d'Ajalon. Kisa Letènèl, kisa w wè Jozye di avèk solèy la? Li mande solèy la pou l rete. Men si l rete, solèy la k ap kouri. E pa tè a. E pa tè a. Ou pa la. Solèy la t ap. Men mesye yo di solèy la kanpe, se tè a k ap kouri, sèvitè. Ou pa ko sou la non. Se tè a k ap kouri, se tè a k ap vire. Men la, se tè a ki ta dwe kanpe, pou l kanpe nan espas sa a, jwenn, ret la pou l kanpe. Men Jozye pale avèk solèy la, li di solèy la, kanpe la. Yon fason ke batay la p ap kontinye. Ya, si l di l kanpe, sa vle di solèy la gon kote l sòti, gon kote l prale. Prale. Ou genlè pa la non sèvitè? Et le soleil s'arrêta. Solèy la kanpe. Et la lune suspendit sa course jusqu'à ce que la nation eût tiré vengeance de ses ennemis. Cela n'est-il pas écrit dans le livre des justes? Le soleil s'arrêta au milieu du ciel et ne se hâta point de se coucher presque tout un jour. Solèy la pa janm kouche, ret la, sèvitè. Li ret nan plas li. Èske w konprann, sèvitè? Ok. Bon, m pa konnen. An nou fè yon ti kanpe la. Li di, Le soleil ne se hâta pas, alors point de se coucher presque tout un jour. Enhen. W ap eseye fè yon analiz pou w wè. Ya. La l ap eksplike, li eksplike la kòmsi nonb de tan ke li te fè rete ap briye sou Gabaon. Ya. Se sa tèks la vle di la. Men kote m vle w rive sèvitè Roro. Sa k fè solèy la li kouche? Li gon kote l sòti. Se kote l sòti a, paske nèg yo di ke se tè a k ap vire. Otou solèy la. Ok, nou menm nou moutre w solèy la gon kote l sòti. Lè l rive kote l dwe rive a, kounye a la li pral kouche fè nwa. Men piske l kanpe, li pa ka fè nwa ankò non. Li oblije rete stab. Li oblije rete stab jiskaske batay la fin fèt. Èske w konprann sèvitè? Non, mwen ti jan pèdi la. Ok. Sa k fè w pèdi? Esplike nou sa k fè w pèdi. La, vèsè sa a, kote li di konsa, alò, nou nan vèsè 13 la, li di, Le soleil s'arrêta au milieu du ciel et ne se hâta point de se coucher. Toutalè a, ou te di solèy la. Nou te di w ke mesye tan yo di ke se tè a ki vire. Vire otou solèy la. Men nou di ke se kòmsi solèy la kanpe. Se lè tè a k ap vire otou solèy la. Otou solèy la. Nou menm nou di se pa vre. Se pa vre, daprè Labib. Se solèy la ki mache, solèy la vire. Se solèy la ki fè tou latè, epi l al repoze yon kote. Ok, epi tou kounye a la l vin fè nwa, lalin nan pral pran plas li tou, pral rekòmanse menm jan. Èske w konprann sèvitè? La bon kounye a la, si ke ou konnen, ou konn sa, ou konnen ke Se konsa bagay la ye, alò sèvitè, ann ale paske ou konnen lè ap mache anpil, sèvitè Roro. Bon, antouka, e sa se kesyon ki mande anpil refleksyon, e de menm pou piblik la k ap gade nou an la tou, yo pral pote anpil refleksyon, yo pral poze anpil kesyon otou de sa, paske li parèt un peu chokan pa rapò avèk sa nèg lasyans sa yo ap fè. Wi, wi, wi. Lè yo diw, gen de bagay yo diw, ou konn pa vle kwèl paske l twò ekstraòdinè. Tèlman nèg yo, yo fè rechèch. E kounya la, depi nou timoun, y ap di nou la rotation et la révolution. E kounya la, on grenn vèsè vini la, li di w fon kanpe. Bon, bon jan, pou konprann bagay yo. Wi, se, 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 se. Donk, Li mande reflechi a tout moun k ap gade e k ap tande pou n al egzamine tèks yo, pou n al fè yon koudèy nan jeyografi nou an tou, e pou n al di lasyans fè yon kanpe, gon jan pou avanse paske gen moun ki gen je klere. Wi, se sa. De tout fason, e m te kontan pou m te rive la, li pral mande anpil refleksyon. Donk, e. Kòm lè ap mache sèvitè, donk nou pa konnen an konklizyon, e m ta renmen kòmanse an konklizyon a sè Rose. E moman sa a vrèman make m. Youn nan bagay ki fè m kontan, se lè w rive sou tèks la, jan l enpresyone w. Jan w gade tèks sa a. M ap li l chak jou. Wi. M li l anpil. Wi, se sa ki. M renmen istwa la. Ok. Se sa k gen nan pawòl de Dye. Ou ka bouke, bouke li, ou bouke li, men revelasyon ki gen nan tèks sa, se Bondye ki pou revele w li. Sinon, gen anpil moun ki t ap li, e yo t ap konprann. Se pa vre? Menm jan avèk istwa Filip avèk Etyopyen an. Sa vle di, wè l ap li yon bagay, li pa konprann sa l ap li. Ok? Anpil fwa n ap li, men se Lespri Bondye ki pou ouvri zye nou, oubyen moun ke Bondye mete nan tan an, kòmsi m kapab pale lide l mete an tèt ou an, se li menm ki gen revelasyon l pral konfye avèk li menm, e pou l kapab ansenye w. E konsa tou nan relasyon w gen ansanm avèk Bondye, gen bagay li pral rive fè w konprann. Dakò? Sa vle di m vrèman renmen moman, e mwen kwè se te yon bèl moman. M panse ke menm jan li chokan pou ou a, e moun, sila yo k ap gade tou, m panse yo pral poze anpil kesyon sou sa. E m kwè, sa se yon pati tou k ap make yo, pou yo kontinye gade videyo yo, pou yo like, pou yo pataje, epi pou yo ka ankouraje travay la. Dakò? Dakò, Pastè Loubens. E donk, sèvitè Roro, nou kontan pou nou te sou tab la, pou nou ta pataje avèk zanmi nou yo jodi an. E donk, jan m wè tèks lan enpresyone frè Roro, m panse ke se konsa gen anpil moun ki pral fè dè rechèch. M sonje lòske m t ap fè filo epi lè fini pwofesè filozofi m t ap fè m te fè yon apwòch avè l konsa, e m fin ba l tèks sa a. Ou konn nèg sa yo toujou kwè nan Bib la. Alò, yo ka pa kwè nan li tout definitivman, men yo toujou genyen paske yo konnen yo rele liv dè liv. Epi osito ke m fin bay misye, la pou la misye rale Bib li, m fè l li tèks la devan tout elèv yo. E nan moman an misye te vrèman etone. Lè yo t ap fè anpil bri, m di yo silans, silans, silans. Misye di konsa li menm l ap aprann. Donk misye pran tèks la, li di m te gen pou l vin kote m ankò. Paske li te wè sa Bib la di an, li parèt diferan de sa ke yo te aprann nou lekòl. Donk sa te vrèman etone misye. Donk m panse ke youn nan konsèy ke n ap pote pou moun k ap gade nou, fè pridans pou n pa site non demon yo, plis glorifye le non de Letènèl, non Pitit la ki se Jezi. Donk se li ki kapab sove nou. E an nou fon ti kite bay demon yo, n ap chase yo, n ap kòmande yo, nou ka mennen de konba espirityèl. Men an nou evite site non yo, se tout sa ke nou t ap di sèvitè ou, Bondye beni w. Alò, sèvitè, n ap konkli konsa pou nou di ke nan Jenèz chapitre premye, vèsè 14 pou rive nan sèzyèm vèsè a, Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour séparer le jour avec la nuit, que ce soit des signes pour marquer les époques, les jours et les années, et qu'ils servent de luminaires dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. Et cela fut ainsi. Dieu fit les deux grands luminaires, les plus grands luminaires pour présider au jour et les plus petits luminaires pour présider à la nuit. Il fit aussi les étoiles. Sa vle di ke, n ap di avèk tout moun k ap tande nou ke Bondye kreye solèy la pou jou e lalin pou lanwi. Sispann di bonswa nan lè yo di ki inè aprè midi a, se bonjou li ye. E youn nan bagay ankò n ap di ansanm avèk tout moun, jou a pa kòmanse a minwi. Depi premye è di swa, jou a kòmanse. Sa vle di ke jodi an nou ka di se jodi vandredi. E sa k fè w ap wè sèvitè? Mesye advantis yo, se la yo pral chita. W ap wè la a depi l sizè. Sa ki sizè di swa, ki se douzyèm è. Ebyen, li pral premye è di swa, jou a tou kòmanse, samdi kòmanse. Li se inè di swa. E sa k fè ke yon jou kòmanse dan la nwi. Li fini dan le maten. Sa vle di, lè w wè yon jou, se nwit ou wè avan, apre ou vin wè maten. E se sa k pral fè nou konnen ki jou Jezi te mouri lòt semèn nan lè nou pral atake Pak la, nou pral montre w Jezi pa t mouri vandredi. Alò, se te yon plèzi pou nou te ansanm. Nou espere ke pridans avèk non demon yo, rayi dyab, rayi satan, n ap chase l e nou pa vle wè l. Nou p ap janm vle wè l. Men bouch nou sèlman la pou glorifye le non de Letènèl. Se te yon plèzi sèvitè, nou espere ke yon lòt fwa ankò n ap tounen pou yon lòt etid parèy. Se te yon plezi pou nou te reyini ankò sou tab la e pou nou te konnen tou ou menm w ap gade, w ap kòmante, w ap like, w ap pataje e w ap abòne sitou a chanèl la. Youn nan bagay ki pral fè nou plezi anpil se lè nou konnen ou pran nimewo nou yo pou rantre an kontak avè nou, swa pou kòmante, swa pou sijesyon, swa pou mande yon envitasyon. Lè sa n ap plis kontan toujou e n ap ankouraje. Mèsi ankò paske w te la pou senkyèm edisyon an. A yon lòt fwa pou sizyèm edisyon. Merci, que la paix soit avec vous.